o nivo polis la. M te wè, m t ap tande yon nèg la, genlè se yon polisye. Misye pa konprann. Misye di ke li sezi lè l wè se towo sa, paske sa k rive, se 2 videyo ki kontre. Men, polisye sa, ou menm a Bondye t konn. Misye ekri m maten an, men, m di misye, men konsa menm, misye di e plezi l t ap pran, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm! Ekoute. Mentnan, gen 2 polisye, m p ap pase videyo sa, m p ap ka pase videyo a paske nèg yo, bon, yo tou ni, yo ap pran plezi. Bon, yo pa tou ni nèt, ou pa wè pati anba yo. Men kanmenm se 2 nèg ki tou ni. Youn ap mete lang nan zòrèy lòt. E pa ti koze piti non. Ta sanble youn ladan yo, se misye ki polisye a, m kwè misye rele Jozil. Epi, genlè se pou misye, mennaj li, ki se yon lòt gason, ki ta aplike pou misye nan Biden. E bay Biden sa, l bay ti èdèk. Epi, gon lòt polisye, bon m lage misye sou ekran pou nou. Misye l menm gon lòt videyo, pandan l te nan fèt li, men misye menm rele Frandy. Kounye a lòt videyo misye a, pandan bagay sa, 2 nèg len ap pase lang nan zòrèy lòt la, ki se polisye. Epi ti videyo misye a gen yon zanmi polisye l ki genlè oubyen yon zanmi l ki te pran ti videyo sa nan kad anivèsè l nan mwa me a. Epi yo tou lage ti videyo ansanm. Epi yo tou mete misye a lòt la. Men, bon, misye soti tèt li, misye di ke li tranble lè l wè videyo l sou rezo yo, paske yo konn nèg blogè yo p ap manke w. Yo p ap manke w. Paske mwen m te pale de sa, m pa t lage videyo. M pa t ap lage videyo nèg yo konsa. Misye di, a, li pran kou paske l menm li pa masisi. Men, m pral montre nou yon koze paske dimansyon bagay misye ap fè a, se sèl li ak Bondye t konnen. Se yon peyi difisil. Paske lòt zanmi k ap bo nan videyo, alò pa bo non men, ki ap mòde zòrèy lòt nèg la, M ta lage ti videyo sa, men m pa ka lage l. M pa ka lage li. K ap mòde zòrèy lòt nèg la, se pa misye l ye. Se pa polisye sa. Misye yon polisye lè k ap pale la a. M pral fè n tande misye. Men lòt towo a, bon m gade m wè. Gon polisye la t pale. Sa l di, bon m gade m wè. Byen bonjou mesye e dam peloton e eskòte dè koulè. Bagay la pran fè. Bon finalman m vrèman sezi. Sa k pase? Lè m wè Jozil nan jan de sitiyasyon sa yo paske. Sa e lòt nèg k ap mòde zòrèy lòt nèg la. Sa vrèman fè mal. Paske gen de pozisyon ke w ye, ou se yon fòmatè, w ap fòme de jèn, gon ta de choz ou ta toujou goumen pou pa tonbe ladan yo, kèlkeswa lè sikonstans. Ou ta lite pou pa ta tonbe ladan yo. E si w ta rive tonbe ladan yo, fò w ta gen anpil diskresyon pou anpeche jan de choz sa rive, jan ke kounye a lemond okouran ke fòmatè a te nan jan de choz sa yo. Li, sa parèt trè di. Bon, mwen m pa di moun pa fè sa w vle avèk kò w, paske kò w revyen w de dwa. E se Bondye ki ba ou li. Men kò a tou, pafwa l mande yon minimòm respè. Fò w respekte kò a tou, ou konprann. E, kidonk, kòm nou tout wè l, jan m wè l la tou, sa rive. E sitou se de papa. De papa. E la konfizyon an, de papa. Yon aktivite parèy. E se yo menm ki konnen pou ki bi, pou ki rezon. Yo pa konnen. E ki sa yo benefisye an se sans. E nou pa konnen. E nou menm ki asistan, oubyen nou menm ki wè, oubyen tande, nou pa gen anyen de se jan n kapab di, sèlman nou gade, nou wè, epi sezisman, epi se tou. Men se tou. Enben n pa konnen. Tande. E Èvè Jan an, sa vrèman etone mwen. Pou mwen, se nan anbouteyaj sa yo, yon monitè tonbe an se sans. Epi avèk yon frè dam ni. Èske w tande Senè? Donk gen konfizyon nan bagay la. Mèsi, m li mesaj yo, m wè sa e m kontan. Kenbe la, bòn joune. Mèsi patwon. Pran swen tèt nou. E Bagay yo melanje. Mèsi, Bondye beni w tou frè m. Kenbe la, pa gen pwoblèm non. Misye t ap pale gen la a kèk zanmi, kèk kòlèg li. Bagay yo melanje. Kisa k pase? Selon enfòmasyon ki pa, paske mwen menm, se polisye yo t pale avè m, m pa konn nèg yo. Se polisye yo di m, men travay de papa. Bon, daprè sa plizyè moun rapòte, bon menm Senè la, misye di e sa yo rapòte l, se tonton polisye a Jozil ki fil pou li, e lè l rive Etazini kounye a l fin, li te kwa di Ayiti l t an kachèt, kounye a l nan yon peyi ouvè lekò, li vin mande lekòl, mande lekòl, li mande lekòl, ebyen li vin mande lekòl la, ebyen sa k pase se ke ta sanble lè misye rive kay Biden kounye a l afiche l kòrèkteman, e l afiche l pou l montre ke men ti vis kache l te gen an Ayiti, men kòm Ayiti se yon peyi ki parèt difisil avèk mouvman sa yo, ebyen kounye a li nan gwo peyi la, l ap ouvè lekò. E bon peyi difisil, kounye a sa k pase la, ti jenn gason sa l menm, misye di ke li pran nan mera, paske se pa li menm ki nan videyo yo pataje a. Ok, alò polisye sot pale la, misye pale de lòt polisye m di w k ap mòde zòrèy lòt la, ou konprann? Se ki rele Jozil la. Se pa Jozil ki la, misye menm li rele Frandi. Kisa misye di? Bon m fè n tande yon ekstrè nan entèvansyon misye, avan pou m ka fè n gade travay towo sa. Oh se yon komisè k t ap pale la, Leon, eben pa gen pwoblèm komisè. Bon, demen maten lè m leve, m gade, m ap gade sou rezo a, m wè m anvayi. M anvayi. Sa k pase w? M avili. Tout bagay nèt sanble m. Pandansetan mwen m pa masisi menm. Misye di l pa masisi. Ki nouvèl sa rive lakay manman w oubyen papa w? Oh zanmi. Ti dlo yo al bwè. M ap fè nay, m deja m devaste, m ap fè nay kòmsi m pa dòmi. Chak 5 minit papa m rele m. Rele pou kisa? Poze tèt ou kesyon an, poukisa si w ta gen pitit ou, mete w nan plas papa m ou ta gen pitit ou sa rive l, kòman w t ap santi w, e poze tèt ou kesyon poukisa w t ap rele l. E papa m tou fè nay la avè m, lepè a pa dòmi. Li tou fè nay la avè m detanzantan, sa k pase ou poko antre nan baz ou toujou nan lari, detanzantan. Èske w konn kiyès ki fè sa? Poukisa moun nan fè l? E mwen k ap di papa m ap travay. Apre yon ti tan ankò, yon lòt apèl. Kote w ye? Kòmsi nouvèl la non sèlman rive sou papa m, se kòmsi se nan entèvansyon m ye, yo di l bakòp la an danje oubyen gen yon moun ki yon polisye ki mouri, epi l ap eseye gade èske m vivan toujou. Donk yon videyo, yon moun lage l, ou vle detwi m. E moun ki fè l la, ou te gen entansyon pou te detwi m, ou te gen entansyon pou te fè m mal, bat bravo pou tèt ou, ou chanpyon, ou fè l. Videyo sa, li koz bon, mwen menm m pa konn kòman m pral mache nan lari paske menm bwa kale, gen nèg ki pwomèt mwen. Donk, si w te gen entansyon pou te touye m, petèt ou pa t ka rive anfas mwen pou te fè l, ou itilize yon bon mwayen, yon bon metòd. Ou chanpyon. Ou chanpyon. Etan done videyo a gentan fè chimen l deja, kounye a la reyaksyon final ou a se kisa l t ap ye? E pa m fè reyaksyon final la menm. Pa gon moun pral di, m pa konn kiyès ki fè l, kiyès ki pibliye l pou m ta di m pral lajistis pou moun nan. Zanmi w. Menm jan moun nan te lage vizaj li tout kote. M vin vwala nan laprès pou m omwen pou nou ta ka ede m pataje nouvèl sa pou di m pa masisi. Videyo a se te pou trip li te ye. Apre sa pa gon moun kòmsi m pral di entèl, se entèl ki fè l, m pral gen bif a entèl, sesi sela, donk bon m pa konn kiyès. Pa gen pwoblèm non. Fò m ta konn kiyès, omwen m ta al pote yon plent. Ok. Nou tande, nou pa bezwen tande tout sa misye di a, lesansyèl, misye defann tèt li. M pral montre nou videyo a. Vin gade avè m. Remake yè m pa t pase videyo sa. E mèsi ak Midi, Pierre Richard, ki voye sa pou mwen. Ebyen, sa k rive, ou konnen blogè yo pap manke, w pap rate w tou. Mwen m te pale sou sijè a men m pat lage videyo. E ou konnen lè bagay la rive sou mwen, l rive sou tout moun tou. Eben sa k pase lasosyete, polisye sa a k ap pale la a, misye rele Frandy li menm, s on lòt videyo ki pa nèg k ap mòde zòrèy la. Sa di nèg k ap mòde zòrèy la s on monitè li ye. Ou wè komisè t sot pale la a, komisè sa t ap pale a lòt polisye yo pou l t ap eksplike, yo etone. Paske Jozil yo konnen an, se Jozil ki nan manje zòrèy la, se li menm ki lage pye l nan Biden nan, yo pa t konnen jisteman misye te gen vis kache sa a. Sa di, se yon bagay misye t ap fòse kenbe ki pa t twò devwale ann Ayiti. Men li gen dwa devwale tou, nou pa konnen paske m pa di w la, m wè gen yon nèg ki fache paske m te anndan polis la chaje madoda. Misye fache, l vin manke m dega, m tou bloke vòlò a. Pase bon m di w yon ti bagay. Fò nou dakò verite. M pa di w gen yon chèf BLTS yo pote m plent pou misye deja? A yon nèg BLTS ki yo pote m plent pou misye e k ap kontre sousi l la lè l wè yon bon ti polisye t byen kanpe. Yon peyi difisil, menm jan a Vitelòm, e grajèt kawòt. Depi l wè se yon sòlda l ki byen kanpe, epi l prita li kareman, e chèf gang Vitelòm. Ebyen koute m pral montre n sa k pase. Misye di n li pa masisi. Men videyo t fè aktyalite a. M pap montre n lòt la. Sa t gen Jozil la m pap montre. Men m montre n pa misye a. Misye gen lè te ap fete anivèsè l nan mwa me pase a. Epi li ale nan ak zanmi li. Nou pral wè plizyè zanmi men jès nèg yo m pa konprann jès la. Mwen m pa konnen non men An gen anba live la m pa pale yo mal non e nèg yo ka fè sa yo vle kò yo pou yo m ap jis rapòte fè a sa k pase e koute misye genlè ale pandan anivèsè li epi avèk yon ekip zanmi genlè ki polisye ki lòt ki pa polisye nèg yo ap pran plezi. Men misye rive yon moman gon m pa konprann jès la, vin gade avèm nou panse se pawòl map fè men m pa konprann jès la mesye, jès la li yon ti kras pa fin klè, men se pa misye t nan mòde zòrèy lòt nèg la non, men jès la m pa renmen jès la mesye li pa fin fè gason. Misye ekri m wi maten an, misye di m TT tanpri sove mwen paske m pa masisi vre, m di misye men ki mòd dans sa? Misye di m konsa se ti gwòg li yo tap bwè, se plizyè zanmi. Se ti tafya yo ap bwè, donk gen lè misye te sou koulè, epi se menm di misye men ou pa ka, ou polisye w ye monchè, kòman e kalite dans sa, bon gade lòt patnè ka mayo blan pou wè, bon jès lòt patnè mayo blan menm li trè sispèk, m pa fin konprann bagay sa, ou pa ka polisye, se mouvman sa pou ban mwen, answit si te gen fanm nan espas la, mwen m wè son ekip nèg, m pa wè fanm. M pa, genlè gen fanm wi men m wè e gason sèlman m wè nan espas la, men gade lòt nèg la ki nan dèyè misye a kap ri men plezi sa li pa pou gason monchè, e li pa ka pou gason, ou konprann, bon ou wè nèg la li fon ti teke dèyè misye wi gade pou wè, gade pou wè, donk mouvman sa mesye li pa fin kòrèk. Mouvman sa, mouvman sa mwen m pa fin konprann li, donk misye plenyen. Misye di ke li pa nan mouvman yo vre, bon nou dezole, dezole si misye pa ladanl men ti video a li parèt bizar, li pa fin klè, li pa fin klè men misye di li pa, li pa madoda, men gon nèg ki fè, gon nèg ki gate ki fè m panse yon bagay, men gon kòmantè yon nèg fè m pa reponn misye, misye ap tande m la, anba yon pòs m fè, e misye di ke TT. Madanm mwen, tande, madanm mwen rekonèt misye, madanm mwen di m misye pa masisi. A, monchè m pa konprann kòman e madanm mwen di w li pa masisi a. Non, misye di mad, on nèg ki kòmante, al gade pòs m te fè sou misye kote m di gen 3 poli, gen 3 bagay nan videyo a, gen 3 nèg, epi m pa de polisye Frandi, w ap wè on nèg ki kòmante sa, li gen dwa al efase l kounye a wi. Misye di ke madanm mwen di m misye pa masisi. Kòman madanm ou fè konnen? Ah wen, wè madanm ou fè w fè yon tès sou li monchè. Ou pa ka di madanm ou di w misye pa masisi. Bon kòman madanm ou fè konnen? Bagay la pa fin klè. Bagay yo melanje tout jan.